Malory se yon tifi ki fèt nan yon katye majorite moun pa t renmen l. Anben tout moun gen yon chouchoun ki itil yo yon bagay, nou menm chouchoun pa nou an nou pa janm fè kòb ladan l, n ap mache bay sèlman nou pa ka pran. Li se ti grenn wòch pami grenn diri ki t ap goute grès. Yon bagay. Ou menm, manman w vin aprann ou metye a. Sa vle di w la nou toujou ap fè bouzen, nou pa ka manyen kòb pou n achte anyen pou nou manje? Makomè, mwen te tande jan ke manman w t ap pale avèk Malory. Li pa fè m plezi ditou. Manman! Manman wi! Bon, poukisa w ap kriye la? Sa vle di, lè w mete w nan pozisyon sa, e mwen menm, sa w vle di? Manman Malory pèdi tout espwa koz lamizè pa dous. Pitit mwen, pou sa m ap travèse la, èske m ka rete konsantre? Ou ta renmen wè m kouche pou m ap gade pwent zòtèy mwen? Non. Non, manman. Antanke lafanmi, li pa sipoze konsa. Nou sipoze gen tèt ansanm. Menm jan l pa t sispann kriye, li pa t janm sispann priye tou. Timoun m santi m san fòs. M anvi pann tèt mwen, mon pè. Batena, se jouda nan lakwa yo ki di mwen. Ou konnen donk yo atake w se mwen w atake. Ebyen sa l ye wi. Fout lwa a fache wi tonnè. M tèlman pè. Jan m konn lè sa manje moun. Wè, talè, talè, talè. Si w pa vle lwa m nan monte m, 101 nasyon m nan monte m. Ah, gade. M demaske w la wi. Depase lè bòn wi. Kidonk, ou jwenn mwen la pou m deplase pou ou. Kisa w ye? M pa di w se mwen k mèt bouk sa la? Ban m di nou yon bagay. Nou pa santi nou mal alèz? Poukisa? Ti dam nan e fanmi an nou l ye nan kay la, nou imilye l. Rete! Gad on istwa. Bonswa. Tann nou pa chita la. Non, si e voye yo voye w tou pa jwenn mwen. Se pou tou pa jwenn mwen. Lage! Lage! Oh! Malolo! M pa kapab ankò. M santi m san fòs. Tanpri, vin mete fòs nan feblès mwen non. Menm jan solèy la gon lè pou l kouche, yon lè pou l leve, Malory gen pou l goute gou siksè. Malory, yon feyton ayisyen san parèy. A pati di 15 jwen 2022 sur Exode Entertainment.